M ap salye tout zanmi m yo, tout moun ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, tout moun ki toujou ankouraje m ansanm avèk yon like. M di nou mèsi anpil, se gras a nou ki fè m toujou pran leswen pou m chita dèyè kamera, pou m toujou fè ti videyo. Men jodi a m vle pataje yon bagay ansanm avèk nou. E nou menm m vle nou di m egzakteman kòman nou konprann kilè yon moun bon moun. Paske kesyon m gen pou nou, kesyon m gen pou chak moun ki pral gade videyo sa, e m vle nou kòmante pou n di m sa. Èske se paske yon moun donan ki fè de li yon bon moun pou sa? Èske n konprann? Èske se paske yon moun kòmsi li gen bon kalite lakay li, èske se sa ki fè de li yon bon moun pou sa? Men tou, èske se paske ou deteste yon moun, sa fè de li yon move moun pou sa tou? Paske souvan fwa, nou konn rive nou konfonn bagay yo. Paske anpil, anpil fwa, nou deteste yon moun nou pa konnen. M gen moun nan antouraj mwen ki konsa. Kòmsi ki deteste yon moun, yo pa konnen moun nan ditou. Sou yon aksyon moun nan poze, yo rive kòmsi yo jije moun nan e se kòmsi moun sa koupab de tout sa l ap fè nan vi l. Mwen menm ki fè m vin ansanm avèk sijè sa, m panse se yon bagay ki trè trè enpòtan e se yon, m pran egzanp lan sou yon moun ki gen anpil ekout e dèfwa ki reyaksyon l yo konn trè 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 movè. Kiyès? Se yon jounalis, m panse majorite pou m pa di tout ayisyen konnen l, men majorite ayisyen ki atache ansanm avèk Ayiti nou konnen Bob C. Bon, souvan fwa son nèg m renmen tande, son nèg m toujou gade, son nèg lè l ap fè jounal la, jan l pale, ou konprann li gon karaktè komik lakay li, yon karaktè komedyen lakay li, kòmsi gen de bagay ou enterese pou tande l jan l ap di yo. Men tou, èske nou pa janm pran leswen pou n ap gade kijan Bob se tou li pran plezi l nan imilye moun? E imilye moun nan, m panse se awogans li ki pèmèt li fè l san rann kont. Èske n konprann sa m ap di nou an? Dèfwa menm ansanm avèk lòt 2 mesye yo, Pierre Renel ansanm avèk Guerrier. Donk si n ap swiv, konn gen bagay ki konn pa pase twò byen. M pa konn si n konn swiv sa. Souvan fwa, menm Guerrier konn bezwen pale, Bob se enpoze l pale. Serye, menm Guerrier konn bezwen pale, Bob se enpoze l pale. Chak fwa l ale pou l pran lapawòl, misye li gon pawòl pou l di. E mwen se pa la m vle, se pa menm pou koze Bob C a, paske se pa menm pou bay Guerrier a, paske m panse kèlke pa, nou menm, kòmsi kèlke pa mesye sa yo, yo ka jere bagay sa ansanm avèk li. Men se plizyè lòt moun ki patisipe nan emisyon an, swa pou yon demand, swa pou yo kòmsi si yo gon bagay yo vle fè plis moun okouran de li. A plizyè repriz, m pap ba n manti, m ap gade kèk moun misye resevwa nan emisyon an, sa fè m lapèn, sa fè m wont. Mwen menm si m nan plas moun sa yo, franchman m t ap tou lèse tonbe. Paske m panse, Radyo Karayib tou, gen yon pakèt moun ki reyisi, swa avèk biznis yo oubyen yo reyisi nan lavi, san yo pa janm pase nan Radyo Karayib. E tou gen yon pakèt moun ki pase nan Radyo Karayib e ki ap soufri, ki toujou gen menm pwoblèm yo, sa vle di Radyo Karayib pa fòseman se sovè a, depi w pase ladann ou tou jwenn sa w ap chache a. Sa vle di, kèlke pa, Bob se mande kèlke pa pou yo rale zòrèy li sou kèk reyaksyon. Mwen pandan m ap di nou sa, sonje m di nou nan videyo a se yon nèg m trè renmen tande. Kounya la, sa m vle, sa, tankou jan m te kòmanse nan videyo a, Èske kèlke pa nou ka jije swa li son move moun sou konpòtman sa oubyen li sa li ka toujou gen konpòtman sa li yon bon moun? Paske anpil fwa jan m t ap di talè a nou deteste yon moun san nou pa konnen l. Nou deteste yon moun pa rapò avèk yon zanmi nou deteste l, yon fanmi nou deteste l lontan. M pa konn si nou sonje bagay sa yo. Lontan gon seri de paran Depi yo nan kont ansanm avèk yon moun, pitit la nan kont avè l tou. Men paran ki eklere a pa t janm konsa. Ou wè paran ki eklere a, li nan kont ansanm avèk moun nan, pitit la pase l pa di moun nan bonswa, li kale l. Li di poukisa w pase w pa di lòt la bonswa. Konsa tou gen paran lè w pase w di l bonswa, enben w pap manje nan kay la. Men m panse nou an 2022, gen bagay ki pap fèt ankò. Donk, mwen menm kisa m te vle di, sou kisa nou baze nou di yon moun swa l bon moun, swa l move moun, èske konpòtman yon moun ka fè nou di moun sa li son move moun, oubyen èske reyaksyon yon moun sou yon bagay ka fè nou di li yon move moun pou sa? Donk se yon bagay m ap chèche, Se yon bagay m ap chache e pou m konnen, kòmsi kijan nou dekri swa yon moun bon moun oubyen swa yon moun move moun. Paske m toujou tande anpil moun ap di, Rouby, ou se yon bon moun wi. Bon, m pa konn sou kisa nou baze nou di m se yon bon moun. Èske pa konn gen moun ki di m se yon move moun tou? M pa jwenn sa, men asireman gen moun k ap di l m pa yon bon moun. Ou wè sa m ap di w la? Donk, nou jwenn li, nou jwenn li vice versa. Donk, kote gen bon an, ap gen pa bon. Kote gen move, ap gen bon. Donk, an gwo, m vle nou di m, kilè nou dekri swa yon moun bon moun, oubyen kilè nou dekri swa yon moun move moun. Kijan yon moun ka bon moun pou ou, kijan yon moun ka move moun pou ou. Ok? M ap tann nou, e nou chak, avi pa nou nan ti bout videyo sa. Se te yon plezi.